Fanatik Queen B yo, jodi a 36 janvye, wè, tèlman Queen B bèl, m pa konnen ki jou m jwenn Queen B. Wè jodi a mwen certified Queen B. Youn nan pi bèl fi latè pa janm kreye. Timoun, kè kontan lanmou ap bo Queen B, tande m. Because Queen B so beautiful. Thank you for making me happy, baby. Mèsi dèske w fè m bèl. Se ou menm ki fè kè m kontan. Ah, chéri. Ki fè m ka briye konsa de jou an jou. Tonnè kraze m jere. A 36 avril la, wè, m ap depale, wi. Dat la pa kòrèk non, baby. Damou, damou serye, wi. M pa di jodi a 50 avril, m granmoun, m di sa m vle. Guys, li enpòtan, m ap toujou di nou pou nou pran yon ti tan pou mari nou, pou madanm nou, pou fwaye nou. Pran yon ti tan. Pran yon ti tan pou len sa lòt. Kraze pou bèl. You are mess. Dlo pa bon, wi, la. Dlo pa bon. Espesyal dlo. Granmoun. Ou pa di manman m sa. Ou al pote plent pou manman. Manman, whatever. You a mess. Ooh. King Rob and Queen Bee out enjoying themselves. Later, guys. Pitit Bondye, kòman nou ye? Sorry si nou pa wè m nan ekran. Madanm mwen pi te pase m. Kòman nou ye timoun? Kòman nou ye la guys? Anfòm? King Rob ak Queen Bee la la. Ap relax. Yon ti pwomnad, yon ti soti pa deranje pèsòn. Guys, depi, m pa konprann, depi maten, depi yè, depi avan yè, depi dèzane, mari m se admire l ap admire madanm li de jou an jou. My God, kè kontan. Se gwo bagay, wi. Ouh. I'm sexy and I know it. I'm sexy and I know it. Yeah, she's sexy and she I'm sexy and I know it. Even the blind man called me. He said, yo, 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 wife is sexy. A blind man, imagine. De je nan boul tèt ou. Yeah, she is very sexy, people. Very sexy. Sexy, very sexy, sexy. Sexy. Ah, ba, se nou menm, nou ki fè sa. Sa se LA Fitness sexy. Yes. Morning. Yes, travay di nan gym nan kon kole ti bouch mwen. Ah, LA Fitness. Devan yo l ap transfòme cheri, so. Sa se abandone diri yo li ye. E ba legim, abandone diri li ye. I love you guys. Love you, I love you, baby. No, not you. Your friend. I love you guys. I love you guys. I love y'all. Si nou pa renmen m, I love you too. I love you too.